Atansyon, sa son rèd vibrasyon. San presyon, nou fè l gran dimansyon. Distraksyon, edikasyon yon nasyon. Jenerasyon, sa pral pase a laksyon. Revolisyon nan tèt nou. Eh, gadon zen mesye. Mesye oh, gadon peyi. Tout timoun gen telefòn touch, tout timoun gen telefòn touch, tout jounen son pase dwèt. E mwen gad gwosè mwen egri an m pa ka gen yon telefòn touch. Men mwen ak kranpon m pa genyen. E jodi a fò m degaje m gen yon telefòn wi. E touch pou l ye. Pase tout jounen timoun yo son Facebook, son WhatsApp. Oh, jodi a fò m genyen nan. E se entèlijans mwen ti pou fè m genyen. E ni se pa vòlè m pral vòlè l. Pase m p ap vin gate sinyati m pou anyen la vre. Ay m se moun ti respekte dwèt mwen, m respekte tèt mwen. Waaw, jodi a fò m gen telefòn touch la wi. A entèlijans mwen. Bon egri yon sou kou. Yo menn, m ap rakonte w yon istwa. Ou konn ti dam ki rete pi ba bò lakay la menn? Ki ti dam sa? Raple w non. E. Ok, ok, ok. Ti dam ki rete tou pre Magerit la? Yes, li menm menm. Ou pa estime pandan tout semèn nan, tout mwa k pase yo la, ou wè l ap anfòm? Yeah, m wè manzè byen gwo menn. Enben, m pral di w sa k pase k fè manzè anfòm anfòm konsa. Monchè, manman n pa janm toujou ap poze l kesyon, monchè pitit mwen, èske w renmen? Li di manman an, non. M pa renmen. Tout sa manman an fè vire l tounen agoch, rele l aswè, rele l granm maten nan dòmi, li pa janm renmen. Epi den kou, epi bagay la ap pale sou zòn nan. Paske tout moun wè l anfòm, e y ap poze kesyon pou sa k pase misye manzè konsa, manzè anfòm konsa, bagay sa yo. Epi manman an di pitit li a se yon siwo l gen lakay la, ti pitit la bwè ki fè l anfòm konsa. Li di pou li menm li wi ti toutou yo, li panse se siwo k fè l anfòm. Epi poutan, konpè, ti pitit la gwòs. Poukisa w konnen l gwòs? Li gwòs pou siwo. E konsa tou atè. Ou konn pakèt bann medam monchè ki pwopoz kòmkwa, y ap pede leve kouri. Kòmkwa ou ka wè yo rete chita la konsa ou gade, ba, yo kouri. Lè w panse se maladi zonbi, mennen yo kay bòkò, depanse kòb lopital, lè w gade sa medam yo genyen, gwòs yo gwòs. Enben m pa gen pwoblèm avè w non. Enben, men se yon kesyon gwòs k ap fèt la. E medam yo gen riz. Mesye yo gwòs, se gwòs yo gwòs. Y ap fè w depanse anvan menn. Tèt chaje. Tèt chaje menn. Sa pou nou fè? Enben, n ap. Ay, tèt chaje. E, ale la, e pa de ti mesye m wè anba a. Kòmsi m wè gen youn ki gen yon telefòn touch nan men l wi. M bon. Non, sa e touch Negriyè. Sa fò m mete entèlijans mwen deyò pou m jwenn touch sa a. Waw! Sa m wè se de nèg sa, se nèg sa yo kale, yo sanble entèlijan wi. Non, m pral mete entèlijans mwen deyò sou yo tou. Fò m de touch sa. Oh, mwen Negriyè. Monchè, mwen m pral jwe pye e men pou istwa w wè m t ap rakonte w la pou l pa rive m. Pase m gen yon ti pitit fi. Pase m gen yon ti pitit fi. Mwen m p ap dakò li rive m. M pa kapab reponn telefòn ou mesaj. Mesye, kòman nou ye la, nou anfòm? Eskize m wi. Silvouplè, ban m yon apèl non. Se pa pase w ap pase. Non, e pa pase. Sa vle di ke se yon apèl m t ap mande w pou m te fè yon minit pou yon moun. Pou m konn kijan. Paske moun nan te fè yon bagay pou mwen, sa vle di ke ban m yon apèl. Gen de nèg pou sa w sou moun konsa. Monchè, m ta anvi di misye sa. Sa pa gen sou moun ladan. Misye pa edike menn. Sa edike a edike a pa rive edike la. Ou pa edike. Kòman w ka esplike sa? Kòmsi ou pa edike ditou. Ou pa edike ditou. Paske ou vin jwenn de moun nan konvèsasyon, ou pa konn kisa n ap konvèse, ou annik parèt mesye, mesye sa k gen la ou anfòm, prete m yon telefòn pou m fè minit, pou yon minit. Non, sa vle di ke ou konnen, sa vle di sa m gen pou m regle la tèlman nan tèt mwen, se pou rezon sa. M pa. Kòmsi ou pa aprann les bonnes manières menm. Kòman les manières bonnes nan? Non men, nòmalman ou pa aprann les bonnes manières, ou pa t lekòl. Misye manke kiltive. Non, oh, se pou kiltive a sa ou fè manti. Pou kiltivatè m ye. Non, monchè, mon ami, mon ami. M fè diri, m fè bannann. Atansyon, atansyon, w ap mal pale la. Afè kesyon w ap vin di kiltivatè w ye. Mo kiltive pa vini de sa w konnen an. Misye manke fòme. Se sa ou, sa e blag la fè sou mwen, mesye. Fòme wi. Vwala. Wè pwoblèm misye. Fòme, bay m fè bonè wi. Sa se pwoblèm, sa se pwoblèm. Pwoblèm. Kounye a nou pa gen minit. Non, se zèm e dezèm. Sa vle di ke nou pa konn ki ti pwoblèm mwen gen. Sa vle di ke yon moun fè yon travay pou mwen, vwala telefòn mwen nan saj, moun nan ka rele m la. Sa vle di m bezwen di moun nan si travay la bon ak si l pa bon. Nou ka ede m nan sans sa a. Fò w aksepte ke ou pa kiltive, premyèman, ou pa konn sa k rele les bonnes manières, e ou pa fòme. Ou pa fòme. Aksepte sa. M pa gen pwoblèm, m aksepte. M aksepte. Dakò? Wi. Ou mèt ban m apèl la, m fè mimik moun nan. Men mete l sou, mete l sou minit la pou mwen, pou m ka fè apèl la. Sèlman nimewo a pou m antre. Epi sa se tòch ki nan men w la wi. Ah, se tòch? Mwen byen yo ase. Ah, m santi sa. Paske m gen anpil ti medam bò lobo a ki genyen yo. Tout jounen yo sou WhatsApp. Sa ki sa k pase menm ti nèg? Non, se nimewo a. Yo mande nimewo, yo mande pou bay wi. Alo? O Koyola, kòman w ye? Mwen Negriyon. Ehe, o kote sou moun mande nimewo w pou m fè minit ou la. Wi. Monchè medikaman sa m pa renmen l, medikaman sa pa bon. Non, non, sa pa bon. Paske sa w te konn ban m oparavan yo pou m te di yo te pi bon. Paske se kobrit sa avan yo. Men imajine w ban m medikaman sa, m eseye l sou yon chyen, chyen an fè dezèdtan ap zikote avan l mouri. Non, e pa konsa l te konn ye. Epi m eseye l sou yon pyebwa ankò, pyebwa fè 2 jou pou l mouri. Wi. Non, sa avan pa t konsa. Patizan. Talè. Telefòn mwen pa fè dil sa. Non, e pa dil pa w, sa e dil pa m. Non, telefòn mwen pa fè dil sa yo w ap regle sou li a la. Men, kounye a m prèske fini. Wouch, tanpri souple w ban m tèt fè mal. Ban m telefòn mwen, patwon. Ban m fin di dènye mo. Dènye mo a m ap di, wi. Non, ou te di m se sou 3 bagay pou m eseye. Se sou bèt, sou pyebwa, sou moun. M gentan eseye sou 2 sa yo. Non, se sou moun nan m gen pou m eseye l. Ok, bon, kòm m gen, li tou nan pòs mwen la, m gen 2 ti mesye kote m nan, m ap eseye l. Si yo pa mouri mentnan, m pa ladann non, m ap pote afè w ba ou. Ou wè sa m vle di w lan? Enben pa gen pwoblèm. Mèsi ti mesye. Mesye! Gade w tenten. Men sa m ta di a, m te di nèg yo detant. Men Ayisyen mèt pa p regle anyen, li mèt pa ka defann anyen pou tèt li, depi l tande mouri, li pè mouri. An nèg yo gentan pè mouri, jan m wè a la vateryen sa yo. Nèg yo detant. Mèsi lesyèl. Sa se pa vòlè non, sa se bon mwen yo ban mwen. M te di m p ap gate siyati m sou moun. Depi yo detant. Alelouya, mèsi Seyè, glwa a Dye.